Pafwa gen relasyon. TikTok ak Facebook, YouTube fonksyone pi byen ke relasyon sa yo. Paske platfòm sa yo, y ap ba w bagay pou nouri w nan tout sans. Men pafwa, nan relasyon moun nan ye a, se tankou yon kan militè, tout jounen se joure pale anpil. Ou se youn nan moun ki difisil pou kwaze yon bon moun pou fè vi w, oubyen ki souvan soufri. Poze tèt ou kesyon sa yo: Kisa ou bezwen nan yon relasyon? E kisa w ap atann nan men yon moun? E kisa w ta swete jwenn nan men yon moun? Kounye a, moun ki vin sou wout ou yo, kounye a ou pral poze kesyon sa, oubyen moun w ap apwoche yo, ou pral mete moun sa an kesyon pou balanse l, pou ekilibre l, pou di, èske reyèlman vre moun sa m ap ka viv avèk li? Anpil fwa, sa k fè nou soufri, se paske nou rankontre move moun. Lanmou an gen soufrans ladan l, men gen yon etap w ap konnen nan lanmou an, ou pa merite sa yo. M ap di sa avèk tout sè legliz yo tou, gen yon bagay nou bezwen konnen, anpil fwa n ap tann yon moun pou vin fè vi nou. Pafwa moun w ap atann pou fè vi w lan, li konn ansanm avè w, men tou senpleman w ap souzestime l, ou pa kwè nan li, ou pa panse ak sa. Chèche konnen kisa w ap bezwen lakay yon moun e kisa w nesesite, kisa w ka bay tou. Paske youn nan pi gwo pwoblèm de nos jours se paske majorite medam yo, apre sèks yo ka ofri yon gason, yo pa ka ofri l anyen ankò ankò. Tandiske nan tan n ap viv lan, yon gason pa bezwen ti bo pistach la sèlman pou l fè vi l, ok? Se jis yon konsèy. M espere ke ou satisfè kanmenm. Un homme, une histoire. Bondye beni w.